Yo, ann fè yon ti chita m te ka pale avè w. Oh men, epa w chita atè avèk pantalon blan an men. Jan w fre la men epi w vin chita bò kote m nan. Genlè pito m pran mayo m sou mwen. Non, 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 ou pa bezwen fè sa men. Sa pa gen enpòtans. M t ap pran mayo sou mwen pou m met anba deyò. Non, sa e vanite wi. Si w e moun a moun nou ye, kite m chita m pale avè w. Ou gen konsyans men. Ou fre wi men. Yo, ok, mèsi, mèsi. Gade m te konn gen ti mayo sa yo tou wi. Mèsi, mèsi. Yo boule yo. Kite m pale avè w. Lontan la m kanpe la m ap swiv ou. Mwen malgre kòmsi jan nan sitiyasyon w ap viv la la, kè w kontan, kè w toujou jwaye. Sa k pase menm? Ah ou konnen. E pa vle m ta vle kè m kontan non, men jan peyi an ye a, malgre m wè m ap viv nan lari an, m wè pa gen lechwa. Fò m fè kè m kontan, m pa ka strese. Si m strese, m gen dwa mouri. Paske e pa konsa m t ap viv. M t ap mennen yon pi bon vi. M te gen bèl frèch menm jan w ye la, m te gen bèl mayo. Men sitiyasyon peyi a lage m jan m ye a. Yo boule kay manman m, yo boule kay la. Se ke depi lè sa m nan lari a, fò m fè kè m kontan. Si m al strese, l p ap bon pou mwen. Ou konprann? Men, ki jan w rele bòs la? M rele Sonsonn. Nan sitiyasyon mwen ap viv la la, m wè kè w kontan. Sa pwouve m ke se pa lè w gen byen materyèl kè w kontan. Men se lè ou chwazi sèvi avèk sa w gen. Antouka w enspire m anpil, fò m di w sa. Wi, mwen menm, non pa m se Jackenlove. M konprann sa w vle di an wi, e w tou, antanke yon moun ki fre, ou pote yon bon konsèy. Ban m di w, ou wè, gen moun ki gen milyon tou, kè yo pa ka kontan. Gen tou, gen milyon yo bezwen plis pou yo ka pi alèz nan sosyete a. Ou konprann? Donk, yo gen dwa konprann mwen ou menm, men gen dwa gen yon lòt ki pa ka konprann mwen tou. Sa k fè m ap remèsye w paske w chita pale ansanm avè m, e pa tout moun m t ap jwenn ki fè sa w fè a la. Epi w fre menn, genlè lòt bò w soti. A m wè w gen cheve bouklèt, cheve w konsa menn. Lòt bò w soti baz? Hein? Esplike m non. Mildò pitit, devine avèk kiyès m sot wè talè a. A kiyès? Légitime. An w tounen nan afè bagay Légitime sa ankò? E pa mwen menm non pitit. Talè a pandan m ap pase, m jwenn mesye a chita, kounya li rele m m al kote l. Kounya la l ap pale yon pakèt bagay ansanm avè m, li di l t al kote dam lakay lan, e pa te joure l pa joure dam nan. Li di e sèl bat li te rete pou l te bat dam nan tèlman li pale anpil. Kounya la m tande l di konsa gon mesye ki jan Ozetazini ki rele Ji, yon Ji, yon Ji kisa sa, yon Ji, Ji, an pa sonje. Tèlman non mesye a dwòl. O mesye a ap voye 100 dola ameriken pou mwen, l ap separe l 50 50, yon pakèt bann bagay epi l ap vin sa siyèt mwen. M te jis akote l la, m oblije leve. Kounya l ap di yon pakèt bann bagay. Antouka, menm mesye sa e pa de baton m pa sot pran lakay la non. Sa w di m la, èske w kwè Légitime ap depanse kòb sa vre? Non. E pa lòt bò m soti. Epi e pa lòt bò k fè moun fre tou. E kè kontan. Paske m wè w nan lari, malgre sa kè w kontan. Antouleka, e la m rete nan zòn nan, m pa bezwen, m pa soti epi m gen tout bagay mwen lakay mwen. So, antouka m ap pase, depi m ap pase, m ap pote yon kado pou ou. Antouka, cheve w lèd tou baz. Sa w di si m mennen w al fè cheve w? Non, e konsa m te konn ap viv tou wi. Men, ou konnen tou, e depi jan peyi an ye a, Non men, ou pa bezwen kriye menn. Ou pa bezwen kriye. Men m te konn lakay mwen, m pa t konn plede soti. Men ou pa bezwen kriye baz. Sitiyasyon peyi a fè m nan domèn sa, kounye a e nan lari m rete. Bondye konn tout bagay, ou pa bezwen kriye. Ok, m ap mennen w al fè cheve w epi m gon kado pou ou. Mèsi, mèsi davans wi baz. Dakò, pa gen pwoblèm. Depi lè m kite kay manman m nan, mwen yon sèl cheve nan tèt mwen nan lari, yon sèl rad. Pa kriye, pa kriye, pa kriye tande. Pa kriye tande. Ebyen ok baz. Ok. Mèsi baz. Sa menm pa rete non m ale, m ap pase pran w demen pou n te ka al fè cheve. Tande? Ebyen mèsi anpil wi. Dakò? Wi. Epi m gon kado pou ou, pa bliye sa non. Ebyen ok mèsi baz. Se nèg la vini avèk tout pantalon blan l, li vin chita bò kote m nan mesye. Ah peyi Dayiti gen moun ki rich gen moun ki pòv. Lè nèg la di w konsa si l pa bezwen l pa soti. Li gen tout bagay li anndan chanm li. M te konsa tou wi men pwoblèm peyi an gade nan kisa yo lage m. Men m konnen yon lè l ap jou mwen. Antouka pitit m ale wi paske dam sa dam nan li t sòti kounya m te vin pran yon ti lè la m pa rete non pou lèl vini pou l pa pale anpil. Ebyen ok. Jere tèt ou nan lari an, tande. Wi, pa gen pwoblèm. M pa gen pou m ba ou non. Pwochèn fwa lè n wè m a fè yon bagay pou ou. Dakò. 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 Ala de koze. Ah, Légitime pa wont. Li tounen nan kò tifi sa pale m konnen yo pa Légitime. Bon, gason sa menm, kisa l ye? M gen enpresyon l pa bon. Pou l yon timoun konsa l bezwen abize l. Sa vrèman dwòl. Yon jèn timoun konsa, men lavi sa. Kòm ou pa nan figi moun ou pa wè ki tip de moun ki bon ak sa k pa bon tou. Men kè m vrèman fè m mal pou li. Domaj m pa gen anyen pou m ba li. Men m te ka gon ti sè m ki nan sitiyasyon an tou wi. Sonsonn men mwen wi, Sonsonn men mwen. Avè ti vèmin yo bay pou Jessica yo m ap pase kare mwen, l vin fè m esplikasyon. Mwen m pa nan bagay sa non, m te di w m pa nan nèg pou de mwen menm. Kisa w ap di la? Kòman kisa m ap di an? Ou pa konn Jessica e mennaj mwen li ye? Kòman e mennaj ou li ye a? Ou pa ka flòch li ret avè m? Non, jamè de la vi m p ap fè sa pou ou, m p ap ba nou sèvis sa. Jessica te la anvan w. Menm ke Jessica te la anvan m. Epi, epi e mennaj mwen li ye wi. Enben, paske m te renmen w ki fè m te pran nimewo sou telefòn li an. Epi tou kot sa n te gentan gen la n pa t ka jere l antre nou. Kòman m te jere l antre nou an? Kòman m te jere antre nou an? E timoun piti m ye? Epi ban m di w, sispann fè zen a tifi a mwen. Kòman pou m, bon depi l ap atake m, m ap fè zen avè l mwen menm. M p ap pran lanmou non. Kòman m p ap pran lanmou? M p ap pran lanmou. Si w chwazi, m ap ret avè w, men pa fè zen a tifi a ban mwen. Oh oh, w ap ret avè m, w ap kite l. Oh oh. Sa w gen w pa ka flèch li a, sa Jessica genyen m pa genyen. Reve toujou. Kòman reve toujou a? Reve toujou. Sa Jessica genyen m pa genyen. Oh. Li te la anvan w. Kòman li te la anvan m? Li te la anvan w, e mennaj mwen li ye, m renmen. Mennaj ou li ou renmen. M renmen. Poukisa w renmen Jessica? Ou pa menm sòti chak jou Jessica ap mache nan tout zòn nan, kounye a w di konsa w renmen Jessica pase m. Sa e pawòl w ap bay la? Pawòl m ap bay? Ou sòti chak jou? Pawòl w ap bay sou Jessica? Pawòl m ap bay sou Jessica, gade l. Chak jou ou anndan lakay ou pa menm pran lari kounye a w ap vin di bagay. Sa w konn de Jessica? E pa lè l bezwen w li vin lakay ou an? Ban m di w, wè si toutfwa mwen menm m pa wè ak de zye pa m, m kenbe Jessica, so pa gen anyen w ap di pou m kwè. Mwen sòti lakay ou a pa plede ret anndan chanm ou an, mwen pran lari. Sa w gen la? E sa w pè la? Sa w pè la? Sa w pè la? Men yo, men yo.